Pafwa, ènmi w lan konn bò kote w e l konn menm bon zanmi w. Varye, se bon zanmi Biba, Pa Imen ak Ti Good Vibe. Men misye te vle pou l te rich, li pa t jwenn lòt fason, se al bay zanmi l yo kay dyab yon fason pou l te ka rich. Ebyen, n ap gade kote ke misye ap fè tèt Pa Imen, l ap antre nan may Pa Imen pou l te ka konvenk lòt ti mesye yo yon fason pou yo te ka enskri nan yon bagay, swadizan l fè kwè ke li nan yon òganizasyon e li ki an tèt, l ap touche 20 000 dola pa mwa. Pou m byen di nou, Pa Imen se yon nèg ki renmen manje anpil. Biba gen fòs pou l konbat avèk tout espri. E The Good Vibe se yon atis li kwè nan mizik li. Varye pa t gen lòt opsyon se al kay dyab pou li te ka bay ti mesye yo. Ti mesye yo kòmanse ap pèsekite, yo pa ka dòmi. Ebyen, yo pa t gen lòt opsyon se antre nan mond dèzespri al dezanchene espri yo ki anchene. La n ap gade Varye ki gentan konn tout afè l l ap regle. Lè The Good Vibe ap di men kijan l santi l, misye fè kòmsi l pa konn anyen e l fè konnen l ap toujou kanpe ak nèg yo. Men, se li menm ki dèyè tout sa. Pa Imen ki tande manje, li dakò e l al arive konvenk ti mesye yo pou yo ka enskri nan bagay la. Ebyen la, yo nan mond dèzespri. Silence! Oui. Voilà. Se pa yon bagay ki fasil e ki dous. Ou ka antre, men ou pa ka soti. Mesye yo antre nan lide pou y al sove espri yo ki anchene. Sove lèzespri anchene, se yon nouvo feyiton ki pral lage trè pwochènman sou chèn YouTube Chinen Star. Pa bliye abòne, kòmante, pataje, like.